mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Byenvini sou chanèl Sandy PT. Nan videyo jodi an, nou ap fè yon ti rezime sou dyabèt jestasyonèl pa rapò de kesyon zanmi an te poze nan kòmantè li te fè. Donk, avan nou kòmanse fè ti pale a de dyabèt jestasyonèl, n ap raple w, dyabèt jestasyonèl la se ogmantasyon sik nan san fanm ansent. Li pa fòseman pou fi a, avan l te gwo vant, te fè dyabèt, oubyen jan nou konnen l deja, dyabèt se yon maladi ki ereditè. Donk, li pa fòseman pou yon paran moun sa te fè dyabèt. Donk, lòske nou pale de dyabèt jestasyonèl, nou wè fanm ansent. Sa pral depan de fi a depi nan premye semèn gwosès li, sa pral depan de sa l konsome. Sa ka vin pèmèt to sik la vrèman wo nan san l lòske li al lopital. Epi doktè vin dekouvri ke li fè dyabèt jestasyonèl donk. E lòske ou dekouvri ou fè dyabèt jestasyonèl, gen 3 bagay ou pa dwe janm mete nan tèt ou. Premye lide a se ou tris. Ou tris paske ou fè dyabèt jestasyonèl, ou deja konnen ki danje sa gen ladann, poutèt sa, ou tris, ou tris, non. Ou pa dwe gen lide tris nan tèt ou. Chèche konnen egzakteman kisa pou fè e aplike sa ou dwe fè yo epi san pwoblèm. Dezyèm lide ou pa dwe janm gen nan tèt ou, ou pa dwe gen lide kòmsi ou pap manje, ou pè manje. Si m manje de bagay ki gen anpil sik, li ka ban m pwoblèm. Si m manje bagay ki ka gwosi m, li ka bay bebe a pwoblèm. Yon seri de choz. Donk ou dwe byen konnen kijan pou manje e balanse, ekilibre sa w ap manje yo. Donk se sa ou dwe fè, men ou pa gen dwa di ou pap manje. Fòk ou manje, kijan w ap fè nouri bebe a, kijan w ap fè ou menm nouri sante w, yon seri de choz. Fòk ou manje. E twazyèm lide ou pa dwe janm genyen nan tèt ou, m ap fè sezaryèn. Jan ke mwen menm mwen te genyen nan tèt mwen, m ap fè sezaryèn. Ou pa dwe janm gen lide w ap fè sezaryèn, donk depi ou swiv jan m di avan, tout konsèy doktè ba ou yo, ou aplike yo, ou p ap fè sezaryèn. E w ap fin akouche apre kèlke semèn, ou p ap fè dyabèt jestasyonèl, menm jan mwen menm, apre m te fin akouche, mwen te kontwole sik mwen, li nòmal, mwen pa fè dyabèt jestasyonèl, se konsa pou ou menm tou. Sof ke ou dwe konnen kijan pou aplike prensip yo avèk yon pil pasyans, donk w ap arive reyisi. Konsèy pa m pou nou medam, depi nou pa wè règ nou, ale lopital depistaj prekòs, depistaj prekòs, pou nou konnen èske nou fè dyabèt jestasyonèl, èske gen de lòt bagay k ap devlope nan kò a pou w ka gentan pran bonè, pou w ka konn kisa w ap fè, pou w pa gen pwoblèm. Lòske ou konnen ou fè dyabèt jestasyonèl jan ke m di avan an, ou dwe manje de bagay ki ekilibre, de bagay ki p ap ba w pwoblèm. M te fin konnen mwen fè dyabèt jestasyonèl, mwen te vrèman panike, men apre sa, mwen wè m pa gen rezon pou m panike, dèske mwen konnen kisa pou m fè, e doktè di m kisa pou m fè, si ke mwen fè yo, mwen aplike prensip, donk pa gen kras pwoblèm nan sa, efektivman. Mwen pa t fè sezaryèn e mwen pa t genyen kras pwoblèm ki te ka di ke mwen te fè dyabèt jestasyonèl. E mwen te fè de remèd natirèl, m panse ke ki ka ede ou menm tou. M ap pataje remèd sa avèk ou, kisa w ap gen bezwen, w ap bezwen kalalou. Mwen pa konnen nan peyi kote w ye a, kòman l rele, si se kalalou. Kalalou oubyen gonbo, se de non sa yo m panse m konnen. W ap bezwen kalalou. Epi n ap bezwen yon resipyan, epi n ap bezwen dlo. Se sèlman sa. N ap koupe tèt kalalou a, epi n ap lage l nan dlo a ki nan resipyan an. N ap kite l poze pou kèlke minit. Depi nou brase l, nou santi l glise. Epi se sa n ap bwè pandan tout jounen an. Chak jou, chak jou, depi ou kapab, se konsa. Mete kalalou tranpe nan dlo, epi bwè. Lè ou kontwole sik lan, w ap wè li pa menm jan avèk lè ou te kontwole l premye fwa. Premye remèd sa mwen pataje avèk. Pou videyo sa pa twò long, mwen kanpe la e nan yon lòt videyo m ap pataje avèk nou kòman pou nou ekilibre manje n ap manje yo yon fason pou nou ka byen manje, pou nou pa bezwen pè manje, pou nou ka byen manje fason pou pa gen pwoblèm nan akouchman ou yon fason lè ou fin akouche pou fini akoze bagay dyabèt sa, pou dyabèt pa vin anmède w la avèk bebe w. M panse ke se la m kanpe avèk videyo a pou jodi a. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Babay! Si w rive nan fen videyo a, fè m konnen ak yon kòmantè mwen rive la.